E kontrèman avèk le Portugal, e ki prizonye de Cristiano Ronaldo, 40 ans, Larjantin li menm li kapab jwe alèz san Messi, nou t ap di sa dènyèman. Men se tout la diferans wi. Cristiano ka jwe jiska 60 ans. Se serye wi. Cristiano se yon jwè ki kapab jwe jiska 60 ans, jan l ap jwe a. E jan l ap jwe a. Sa vle di ke style de jeu l se pa yon style de jeu ki mande anpil debauch d'énergie. Taktikman, yon atakan pwent, se li menm ki touche mwens balon nan yon ekip. Donk, yon jwè ki touche mwens balon vle di kisa? Vle di ke se yon jwè ki antre nan jwèt lan lè aksyon pral fini. Paske Cristiano n'est pas concerné par la récupération du ballon, ok? Epi Cristiano pa concerné par l'élaboration du jeu. Cristiano sèlman itil lè aksyon pral fini. Sa vle di ke epi li byen ede tou pa yon grand seleksyon pòtigèz. Men menm depi m ap gad Pòtigal, se premye fwa Pòtigal gen moun konsa. Ok? E Pòtigal ap jwe yè, m ap tou fè tranzisyon an. Pòtigal ap jwe yè devan Lespay. Joao Cancelo pa nan match. E Diogo Dalot pa nan match. Ti nonm nan pa kòmanse. Nelson Semedo pa kòmanse. Ok, m gentan ba w 3 poto mitan la. E nan mitan teren an, Ruben Neves pa kòmanse match la. Rafael Leao pa kòmanse match la. Joao Felix pa t sou teren an. Diogo Jota pa kòmanse match la. Jwè sa yo m ap di a, se Gonzalo Ramos pa kòmanse match la. Jwè sa yo m ap di yo, se jwè ki kapab fè yon lòt seleksyon pou yon lòt peyi. Si w pran menm nèg sa yo, ou mete yo nan yon lòt seleksyon, y ap jwe nòmal, y ap rive lwen nan nenpòt ki konpetisyon. Se premye fwa Pòtigal gen moun konsa depi Pòtigal egziste. Ok, Pòtigal chak epòk Figo a, lè Figo desann, moun k ap monte a, nivo ekip la bese. Lè Rui Costa desann, moun k ap monte a, nivo ekip la bese. Men Pòtigal sa a, li plen sou konn ze. Li plen tankou yon ze. E se pa san rezon Cristiano pa janm fini meyè jwè ankenn konpetisyon ak Pòtigal. Se pa san rezon non. L ap fini meyè bitè. Ou imajine w ekip nèg la chanpyon, se yon sipèsta ke Cristiano ye, w ap wè ke yo pa lonje meyè jwè a ba li. Sa vle di ke tèlman gen moun ki briyan anndan ekip sa a. Si n ta vle tou fè tranzisyon pou n antre lan Lig dè Nasyon an, Pòtigal, Lespay, konpetisyon amikal, e m panse ke UEFA reyisi pari a dan le sans ke li kreye yon enterè, li mete yon twofe an je pou kapab genyen challenge. Epi ti challenge sa l mete a vin mete yon ti piman nan match la. Men anpil moun pa konprann sa k fèt yè lan. Pòtigal avèk Lespay se 2 peyi ki rivo. 2 peyi ki aiment se détester. Sa vle di ke menm relasyon w wè ant Ayiti Repiblik Do, e tankou se yon final k ap fèt nan foutbòl Ayiti Repiblik Dominikèn pou nou ka konprann Pòtigal Lespay lan. Se pa Lig dè Nasyon an non ki te an je a. An je a, sa vle di Pòtigal pa dakò Lespay bat li, Lespay pa dakò Pòtigal bat li. Se yon rivalite politik, se yon rivalite kiltirèl, se yon rivalite espòtiv. Tout plan yo nèt, 2 ekip yo rival. Se sa k te mete piman lan match la yè. Men se pa konpetisyon vrèman. Epi, Cristiano yè jwe taktikman pou mwen, misye pa t enteresan nan kòmansman match la, paske misye te, yè m te di sa nan retransmisyon an, misye gon bagay li t ap fè k pa t ede ekip la. Paske Pòtigal te nan yon 4, yon sòt de, si n ta vle ale nan match yè lan, Pòtigal te nan yon, bon, wè men, Pòtigal te nan yon 4, 2, 3, 1, men ki te sanble avèk yon 4 3 3 tou. Si w te di m yon 4 3 3, m pa t ap gen pwoblèm, piske pozisyon Bernardo Silva te poze anpil pwoblèm nan match lan, e paske misye pa t veritableman fiks, ou pa t ka pozisyone misye vrèman. Donk, e si nou t ap gade line-up ekip Pòtigal lan, e Diogo Costa nan kan an, João Neves ki kòmanse kòm lateral dwat, men lè Pòtigal gen balon, misye antre nan mitan teren an pou l vin fè 3 2 4 1 an. Vitinha, Bernardo Silva, se sa m t ap di w ke Bernardo Silva pa t veritableman yon demi defansif. Francisco Trincao, Bruno Fernandes avèk Pedro Neto, epi devan Cristiano Ronaldo. Sa vle di ke dans la création du jeu, Cristiano pa gen kapasite sa. Se pa kritike n ap kritike l non, n ap bay kalite l e n ap bay defo l. Tout moun pa ka jwe foutbòl menm jan. Tout moun pa ka jwe menm jan Bernardo Silva jwe a. Foutbòl pa t ap gen sans. Tout moun pa ka jwe jan Messi jwe a. Tout moun pa ta ka jwe tou jan Inzaghi jwe a. Donk, se melanj sa ki pral fè bote yon ekip foutbòl, ki pral fè bote yon match foutbòl, ki pral fè bote foutbòl la tou kou. Donk, Cristiano pa gen anyen pou l fè nan ekip sa a ke kanpe devan pou l met boul nan kan. Li sote wo, donk de aryè latero yo kapab monte pou al fè sant pou li. Epi li genyen nan aks la moun k ap kreye jwèt pou li. Li gen Bernardo Silva, li genyen, pou mwen se yon 4-3-3 ki modilab an 3-2-4-1. Se sa Portugal t ap fè yè. Li gen Bernardo Silva, li gen Bruno Fernandes, epi gen Vitinha. An jwèt konsa, an Ayiti n ap fè bri pou Pedri. Pedri pa jwe yon pi bèl sezon ke Vitinha non. Dayè, 3 meyè jwè Pòtigal nan match la. Premye a se Nuno Mendes ki fèmen Lamine Yamal. Nuno Mendes fèmen Lamine Yamal. E pou mwen, misye se meyè lateral goch ki gen sou sikwi a aktyèlman. M ap pale de aktyèlman. Ok, misye fè sa devan Mohamed Salah. Misye fèmen Mohamed Salah. Misye fèmen, bon, misye fèmen ti nonm nan, Denzel Dumfries nan final la. Bon, pa t gen final ditou. Epi misye fèmen nan demi final, misye fèmen Bukayo Saka. Sa vle di ke se pa yon kou desè. Se misye ki meyè jwè final la. Se li ki fè gòl, se li ki fè pas desiziv. Sa fè youn. Dezyèm meyè jwè final la, se Vitinha. Sa vle di ke si w t ap chèche dezyèm meyè jwè match la, se Vitinha pou te pran. Mwen n ap betize a Vitinha, Vitinha fè yon gwo sezon. Epi twazyèm meyè jwè match la, se gadyen Pòtigal la. E se li menm ki deside final la. Se li ki deside final la. Se li ki bay tit la. Se li ki pèmèt Pòtigal chanpyon. Sa vle di ke tout sa k t ap fèt sou teren la, tout se te blag. Pòtigal pa t ap chanpyon si Diogo Costa pa t kenbe tir au but l kenbe a. Donk, se nèg sa yo ki deside final lan. Pou mwen, se 3 meyè jwè. Lè fini tou, Pòtigal tèlman gen moun. Paris ki sot fè triple a la, Pòtigal bay, gen 4 Pòtigè k nan Paris. Gonzalo Ramos ki sou ban, ke Cristiano Ronaldo bare. Genyen Nuno Mendes ke m t ap pale de li an, gen Vitinha, gen Joao Neves. Donk match sa fini 2 a 2. E Pòtigal pa bat Lespay non, yo depataje yo. Match la fini 2 a 2 aprè pwolongasyon. E ouverture du score, alò nou bay 11 Pòtigal lan, nou bay 11 Lespay lan. 11 Lespay lan gen Unai Simon, Marc Cucurella, Dean Huijsen, Le Normand avèk Mingueza, ki pou mwen se mi nan domino a. Misye pa gen nivo ekip sa. Gen Zubimendi, Pedri avèk Fabian Ruiz nan mitan teren an. Devan Nico Williams, Oyarzabal avèk Lamine Yamal. Chanjman Lespay yo, nou konprann yo. E Mikel Merino ki antre nan plas Fabian Ruiz ki pa t ap jwe yon bèl match. Pedri ki te ase bouyon ranplase pa Isco. Alex Baena rantre nan plas Nico Williams. Epi Pedro Porro te ranplase Mingueza. Yeremy Pino antre nan plas Lamine Yamal. Alvaro Morata nan fen match la te vin antre nan plas Mikel Oyarzabal ki fè yon sipèb gòl. Pou Pòtigal, Semedo avèk Ruben Neves antre a la mitan, paske bò dwat Pòtigal la t ap mal jwe. Semedo vin stabilize bò dwat lan, epi Ruben Neves vin antre nan mitan teren, yo voye Bernardo Silva a dwat. Epi Renato Veiga vin antre nan plas Gonzalo Ignacio, sa se yon chanjman pòs pou pòs. Rafael Leao antre nan plas Bernardo Silva. Lè sa a, yo fè Pedro Neto ki t ap jwe a goch ki nan ekip Chelsea a, ki konn jwe a goch tou pou Pòtigal, yo voye l a dwat, epi yo rantre Rafael. Ou imajine w ap retire Bernardo Silva, w ap rantre Rafael Leao. Epi Diogo Jota sou ban, Joao Felix pa menm nan seleksyon. Tèlman Pòtigal gen moun. Se yon ekip ki chaje ak moun. Gonzalo Ramos pral antre nan plas Cristiano Ronaldo ki te vin blese. Epi Diogo Jota antre nan plas Pedro Neto. Alò Cristiano Ronaldo, si se vre, se pou la premyè fwa misye fè gòl nan yon final pou Pòtigal. Men, alò gòl li an, se yon gòl ki te trè entelijan. Misye te gen plasman, epi se sou plasman l menm li jwe pou l foure balon an nan kan an. Bon, se pa yon gòl, se yon gòl si w entelijan taktikman w ap fè. Ok, e Sant lan fèt, balon frape nan pye Le Normand, e li bouyi anlè a, epi misye kore defansè a Cucurella pou l foure boul la nan kan. Donk, se te gòl egalizasyon an. Men malerezman pou le spectacle, Cristiano Ronaldo vin blese. Bon, 40 an. Nèg la ap pran laj e ou pa ka mande pou l ap jwe 120 minit menm jan ak tout jèn gason ki gen 18, 19 an. Epi Nuno Mendes fèmen Lamine Yamal nan match la. E se pou la premyè fwa mwen wè ke Lamine Yamal nan 1 kont 1 gen du mal fas a yon defansè lateral goch. E sa se yon bèl kiryozite. M ta renmen wè yon Paris Saint-Germain fas a Barcelone pou m gade kijan fas a fas sa ap fini. Donk, se te yon ase bon match. Pou yon match amikal, se te yon bon match. M ap pale de match Pòtigal fas a Lespay lan. Paske Lig dè Nasyon an se yon konpetisyon amikal amelyore. E se pa la Coupe d'Europe, se pa la Coupe du Monde. Paske jan m wè fanatik Cristiano yo selebre yè, wa konn Pòtigal se chanpyon l chanpyon du monde. E bon, Pòtigal se li k vin gen plis Lig dè Nasyon avèk 2 tit. Lespay rete a youn, Lafrans rete a youn. Se katriyèm sòti konpetisyon sa. Se yon konpetisyon, se pou la katriyèm fwa yo òganize l. 2018, 2019, Pòtigal chanpyon. 2020, 2021, e genyen Lafrans ki pran li. 2022, 2023, Lespay te pran l. 2024, 2025, Pòtigal pran l. Donk, Pòtigal pran l 2 fwa, Lafrans pran l yon fwa, Lespay pran l yon fwa. Se konsa sitiyasyon ye nan palmarès Lig dè Nasyon ki se yon jèn konpetisyon. Meyè bitè lan se Cristiano Ronaldo ki fini avèk 8 reyalizasyon nan konpetisyon sa a. Pou yon nèg ki genyen 40 an, se yon gwo bagay pou fini meyè bitè avèk 8 gòl. Men alaverite, si nou ap pran, alò, Cristiano fè 8 gòl nan Lig A. Men si w ap pran tout konpetisyon konfondi, paske Lig dè Nasyon pa sèlman Lig A. Lig dè Nasyon an se Lig A, Lig B, Lig C e Lig D. Tout Lig dè Nasyon nèt se Gyökeres ki fè 9 gòl. Konprann sa m ap di a? Men, jan yo fè l lan, pou chanpyon Lig dè Nasyon se nan Lig A pou ye. Se yon presizyon m ap mete wi. Moun ki fè plis gòl nan Lig A rele Cristiano Ronaldo avèk 8 gòl. Men si w kole tout Lig dè Nasyon ansanm, ou pran tou lè 4 lig yo kole ansanm, Gyökeres fè 9 gòl. Ok. Men sa k pou li a ba li l, se li menm ki meyè bitè Lig A. Se petèt sa yo di l meyè bitè Lig dè Nasyon. Paske si w pa nan Lig A, ou pa ka chanpyon Lig dè Nasyon. Ok. Kijan yo fè li? 2, dènye a desann, dènye nan lig, dènye nan chak poul yo ap desann, premye nan chak poul nan lig B yo ap monte. Donk si w nan lig B, se monte w ka monte nan lig A, ou pa ka chanpyon. Donk Gyökeres avèk la Suède, se nan lig C yo te ye. Yo monte nan lig B. Ok, donk Gyökeres, wi l fè 9 gòl pou tout Lig dè Nasyon nèt, men nan klasman bitè lan nan Lig A, se Cristiano ki fè 8 gòl. Fòk nou te mete ti presizyon sa. Erling Haaland ki pa nan Lig A tou, e Erling Haaland fè 7 gòl, Mikautadze fè 7 gòl, Marin fè 6 reyalizasyon. Epi nan pas desiziv, se Kimmich ki fè 6, Gyökeres fè 5, Nuno Mendes fè 5 pas desiziv pou tout Lig dè Nasyon nèt. Te gen match amikal entènasyonal ki te jwe tout jodi an. Repiblik Demokratik di Kongo, di Kongo, li bat Madagaskar 3 a 1. La Jòji fè 1 a 1 avèk Kap Vè. E jodi an genyen match tou, genyen nan match amikal Mawòk ki bat Benen 1 a 0. Gen Ouganda ki fè 1 a 1 avèk Gambi. Liechtenstein pèdi devan Lekòs 0 4, Kosovo bat Komò 4 2, Montenegro fè 2 a 2 avèk Armeni, Gine Ekwatoryal fè 1 a 1 avèk Kamewoun. Sa se kèlke match entènasyono amiko ki jwe jodi a. Nan eliminatwa Koup di Mond, kounye a n ap pale bagay serye. Nou pa nan ni nan match amikal ni nan Lig dè Nasyon. Konpetisyon seryez. Litali gen 2 gwo pwoblèm la. Litali sou wout chanje antrenè. Byen avan n antre nan mikwo a, nou poko ka, nou poko ka di, nou poko ka afirmatif, men n ap di l o kondisyonèl. E genyen Ranieri ke yo te presanti pou vin pran les rênes de la sélection italienne. Ranieri ki gen yon pase long comme le bras. Ranieri antrenè depi 1986 wi. Ke misye antrenè, misye pase pa Chelsea, misye fè Valence, misye fè Atlético de Madrid, misye fè Leicester, ke nou, se pi gwo eksplwa misye, misye fè Roma, misye fè Inter, misye fè Juventus de Turin. Donk, se yon nèg ki gon pase long kòm le bra, e karyè misye trè long. Donk, chak fwa misye di l kite, e gon yon ekip ki an danje ki vin pran misye. Misye te di l kite lè l te jere ekip, lè l te jere ekip Cagliari a, ebyen AS Roma vin pran l. Kounye a la, misye kite AS Roma, misye di l ap fèmen karyè l. Oh oh! Ebyen Litali met lapat sou li, paske Itali voye Spalletti ale. Spalletti ki pran 3-0 devan la Nòvèj, Italyen fache, pawòl anpil, ebyen Spalletti nou konnen ki pa reyalize grand choz avèk seleksyon italyèn nan, Spalletti ki pat ranpòte koup d'Ewòp la, li elimine o stad dè uityèm de final, epi lan Lig dè Nasyon an li elimine devan Lalmay nan stad de kar de final. Donk Estoni Nòvèj, Nòvèj bat Estoni 1 a 0, Itali Moldavi, Itali bat Moldavi 2 gòl a 0. Nan match sa genyen Giacomo Raspadori ki fè gòl, epi gen Andrea Cambiaso ki fè gòl. Itali te jwe avèk Donnarumma nan kan an, Di Lorenzo, Bastoni avèk Luca Ranieri, e Cambiaso, Frattesi, Samuele Ricci, Sandro Tonali, Dimarco, epi devan an Giacomo Raspadori avèk Mateo Retegui. Donk 2 gòl sa yo, Itali arive mete do Moldavi atè, Raspadori 40èm minit de jeu, Cambiaso 50èm minit de jeu. E toujou pou eliminatwa koup di mond, zòn Ewòp, Kazakstan pèdi devan Masedwàn di Nò 0-1, Bèljik bat Peyi de Gal 4 gòl a 3 avèk yon gòl an fen match de Kevin De Bruyne. Lukaku sou penalti ouvè skò. Gen Youri Tielemans ki fè 2 a 0 a. Jeremy Doku fè 3 a 0 a pou la Bèljik. Wilson redui eka skò la a 3 a 1. Thomas fè 3 a 2 a. Johnson fè 3 a 3. Epi Kevin De Bruyne nan fen match la, 88èm minit de jeu, fè 4 a 3 a. Se yon ekip k ap gaspiye. Tèlman l gen bèl jwè tou, la Bèljik. Matz Sels nan kan an, Thomas Meunier lateral dwat, De Cuyper lateral goch, Zeno Debast avèk Wout Faes kòm 2 aryè santro yo, Youri Tielemans avèk Amadou Onana 2 demi defansif yo, Leandro Trossard, Jeremy Doku, Kevin De Bruyne lan do Romelu Lukaku. Donk se konsa la Bèljik te demare match foutbòl pa l la. E genyen.